Bonjour, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Ebre chapitre 10 vèsè 35 a 36. Pa pèdi lasirans nou te genyen an, paske gen yon gwo rekonpans ladan li. Men, nou bezwen pasyans pou nou ka fè sa Bondye vle, pou nou ka resevwa sa l te pwomèt la. Tit meditasyon an, Yon lavi ki grandi nan lafwa. Gen kèk moun ki souzestime lafwa, yo panse ke yo te fè yo aksepte kwayans kretyen, men ke yo pa gen okenn enpòtans nan prezan. Sepandan, ekriven ebre a di ke yon fwa yo deklare nou jis, lè nou mete lafwa nou nan Kris la, nou dwe viv pa lafwa epi pou nou fè wout nou byen san ke nou pa fè bak. Viv gras a lafwa, se yon bagay ki aprann avèk tan lè w wè fidelite Bondye nan pawòl li a ak nan esperyans nou. Konsidere divès degre lafwa yo, jan yo montre nan egzanp sa yo. Premyeman, gen ti lafwa, gen otè ki te kapab menm di, nan Matye chapitre 8 vèsè 23 a 27, disip Kris yo te kenbe atansyon yo konsantre sou yon tanpèt dejenere e yo te rele pou mande èd, men li te mande yo poukisa nou te pè. Ti lafwa twouve li difisil pou kwè Bondye pi gwo pase sitiyasyon ke nou ye a pafwa. Gen moun tou ki kalifye l antanke dezyèmman gwo lafwa, Matye 8 vèsè 5 a 13. Malgre li te enkyete sou soufrans sèvitè l la, kaptenn lan te rekonèt otorite Kris la sou maladi a e li te kwè li te kapab fè sa ki posib. Gen lafwa tou, twazyèmman, ki se ekstraòdinè. Jak chapitre 2 vèsè 20 a 23. Abraram te tèlman gen konfyans nan Senyè a ke li te kontinye ak yon aksyon obeyisant ki difisil anpil. Kòm rezilta, premye lafwa l te vin gen matirite e li te vin vrèman mir. Kèlkeswa konbyen tan ou te genyen nan Kris la, ou dimwens antanke kwayan, Bondye vle ou kontinye grandi nan lafwa. Sèl fason pou w kapab reyalize sa, se lè w konnen ak kwè nan pawòl Bondye a. Ke Bondye beni nou.